Si toutfwa ke ou gen yon relasyon k ap mal mache, ou gen yon pakèt dout nan relasyon an, ou sispèk mennaj sa a ap twonpe w oubyen l ap konvèse avèk lòt moun dèyè do w, malgre w al nan telefòn li ou pa janm wè anyen, jodi a m pral montre w yon senp teknik pou w dekouvri mennaj sa a nan manti. E teknik sa ap ba w aksè pou wè tout moun li te konn ap pale, menm si l siprime l. Note byen, taktik sa p ap montre w konvèsasyon yo. So, si nou bezwen konnen kijan pou nou li tout konvèsasyon yo, nou ka fè m konnen nan videyo an pou m pote l pou nou. Bon Detay TV. Bon Detay TV. Pou nou fè sa, w ap bezwen pou mennaj ou an gen yon telefòn iPhone. Ou gen dwa eseye l tou nan Android, m pa konn kòman sa pral parèt. Lè w pran telefòn mennaj ou an, ou pral ouvè aplikasyon kote pou konn, kote l konn voye mesaj ba ou yo, kote bèl bebe, depi m pa wè w m pa ka manje, elatriye. Ou pral nan pati kote pou kreye mesaj, yon nouvo mesaj. La l mande w pou mete non moun. Pa al mete non moun ke w gen dout ki pa menm sa menm. Pou w konnen vrèman se sa m pral montre w lan la. Nan ti espas kote pou mete non moun nan, ou pral sèlman ajoute yon ti pwen la a. Ou wè sa a? Pa gen manti nan sa. Kèlkeswa moun ki t ap ekri recently, tout ap parèt la. Si toutfwa lè w fin wè tout non moun sa yo, w al kesyone mennaj ou epi li pa vle reponn, ou mèt konnen ou poko ofisyèl, ou pa moun pa l la. Pa al di m mwen voye kraze relasyon nou, men m panse ke se yon videyo ki trè enpòtan pou w kapab konnen pou lè yon moun ap ba w manti pou w kenbe moun sa, paske sa pa gen manti ladan. Pa bliye, pataje videyo sa ba yon moun ki gen mennaj ki poko konn kote l kanpe anndan relasyon sa, e pa bliye abòne avèk chanèl sa, paske gen yon videyo ke m ap fè pou montre w kijan pou jwenn tout konvèsasyon ki te siprime yo. E like videyo sa pou plis moun ka wè l, pataje l ba nenpòt moun ke w vle, pa di yo se mwen menm ki voye kraze relasyon nou. Bye bye tout moun, randevou a la pwochèn pou yon lòt videyo ankò. Peace.